Hey! Ii! Ay! Depi maten, se gwòg k ap bwè. Chè konpè! Ah! Kache ba lò, konpè. Bagay yo dwòl nan peyi a, bagay yo dwòl. Bagay yo dwòl, pa wè anwo, nèg pa wè anba. Sa k genyen menm? Ah, se gwòg nèg ap bwè, monchè. Ou konnen m desann Kwabosal maten an. Chè o! M achte yon chou. Twa machin ki pot chou a wi menn. Yon tèt chou m achte m vin fè yon legim wi menn. Twa machin ki pot chou a. Cha, konn tande gwo chou. Men, li gwo vre. Men bon vre. Gade! Chou a wotè sa. Epi gade, chou a lajè sa. Oh, eskize konpè. Chou a lajè sa. Men konpè, antan w ap di sa, yè m achte yon telefòn, yon iPhone. Avèk, yo ban mwen l avèk 10 batri. Eh! Wi, konpè, monchè! Gen bagay, konpè. Oh, gen bagay. On ti tas doudou, wi. Wi. Ah, gen bagay. Men, m ap fè yon goutman, wi. Ah, ou ka fè yon goutman. Monchè. M achte yon sak mayi avanyè. Oh! M achte sak mayi a. An verite m al peye, nèg la pa kite m peye non. Ay! Nèg la pa kite m peye. Lè m rive lakay mwen, m jwenn 3 mòso vyann kochon nan sak mayi a. Nèg la pa kite m peye. Ah! Gen bagay konpè. Gon machin ki fè yon aksidan anba sò menm konpè. Machin nan vole l tonbe nan dlo tchoup. Ay! Monchè, lè yo vin rale machin nan yo met deyò, chofè a pa konnen non chofè a ap dòmi. E lè yo frape ko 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 yo reveye o o. Lè chofè a mande sa k gen, sa k gen, yo di monchè nan dlo tonbe nou e chofè a pa konnen anyen non l ap dòmi anndan machin nan. Gen bagay, chè o. Gon nèg ki fè yon pye anndan yon machin, 88 pye. O! Ay! Nèg kraze m. Eh! Pi sa, yon nèg mèt t ap pran dlo, li p ap janm fin, li p ap janm fini non. Anndan machin nan li fouye l. Gon nèg bò lakay la tou papa ki mouri. Kòman w konn nèg sa mouri frè? Monchè, ou konnen lè nèg visye se toujou konsa. Epi nèg la fin manje kay moun, chak kay moun li fin manje se siye dyòl li nan mi kay. Gon jou papa, l al fin manje lakay yon nèg, nan siye dyòl li nan mi kay la, m p ap ba w manti, se pa anndan nèg la te konn mete fwenn li kanpe, siye dyòl li, siye dyòl li, siye dyòl li, mi an cho, oh! Nèg la te gon fwenn anndan, ou konn fwenn sa yo monchè. Mi an cho, nèg la panse kèk lougawou k nan mouda mi an. Li pa t nan mi blòk la, foup, li foure fwenn nan. Li pèse nèg la jis pa lòt bò wi. Mezanmi! Ah, trip nèg la soti. Ay. Ayiti, gen bagay. Avan, m ap tchwe marigwen. Chak lè m te konn tchwe marigwen yo, yo pa t janm fè m anyen. Oh oh, yè. M ale m al tchwe marigwen la, gade marigwen an ouvè kò l. Oh. Ouvè zèl li. M di mezanmi. Ah, mwen, ah, mwen m kwaze yon marigwen avan yè la. Ah. Kwaze marigwen, ah, marigwen kontan m. Pap, kenbe l. Li nan menm l ap fè gwo nè. Men, si m pa byen kenbe marigwen an l ale, se yon marigwen ki genlè konn fè spò. Ah, m kenbe marigwen an la, konpè. Ah, m p ap ba w manti. Wi, konpè to, m kenbe marigwen an, gade. Pap, m kenbe l. Nan kat pye l, m di w konn sa k genyen. Ou te vin sou avyon, m rache toule kat zèl li. M di kounye a al sou de pye w, vòlè. Avè manman m voye yon telefòn pou mwen. Avèk yon batri twò jan. Cho. Avan yè papa, m al achte yon laptop. Yo ban m laptop la san ekran. Lè m rive lakay mwen, oh oh, on miwa m met anndan l. Miwa madanm mwen te konn gade figi l la li m met anndan l. M achte yon laptop tou nèf. Li pa gen batri, li pa gen ekran. Menm bouton l pa gen. Cha, gen bagay. Pandan m ap desann Gwo Mòn Senmak, m wè yon nèg sot achte yon patat. Sou wè gwosè patat sa w menm. Kat machin ki pot patat la epi sa w konnen, wè chodyè ap bouyi patat la, nan yon kaswòl yo bouyi patat la. Nan ti kaswòl wi. Gen bagay. Cha! Nèg kraze m. Nèg yo tèlman tire aswè, yo tire, yo tire, yo tire, yo tire, yo tire. M pa vle sòti deyò, m te gen mal. M ret anndan. Gon. Wi, nèg di m gad nan tou klostra. Men ou tande se boutou boutou, koutou koutou, boutou boutou, koutou koutou. Fò ta tire, nèg sa vin ap tire. Lè m gad nan tou klostra, m voye je m pa deyò. Sa w konnen? A zam a dlo wi nèg y ap tire a wi. Zam a dlo wi papa. E nèg yo fè m fache men. M panse se bon zam wi, m tande boutou boutou, boutou boutou. Pa ti katouch non. Epi zam a dlo k ap tire tout katouch sa yo wi. Epi, aprè m pase Savyen, lè m rive Savyen. Mezanmi! Katouch fè kenken! Bon kote m pase, m ap kouri konsa, m ap kouri, m ap kouri, m ap kouri, m ap kouri, m ap kouri. Yo fè logo m al, epi m vole sou yon pye kalalou, fyap, m tou pran kò m. Si w pa vole la. Li di, ah, mwen m ap pase. M ap pase yon kote. Gen istwa wi. M ap pase yon kote konpè, ou konnen sa mwen, lè m rive m jwenn yon nèg. Yo pral antere l. Lè m mande, oh, sa k pase yo pral antere l? M tande kòm kon nèg la mouri. Eh! Nèg la met 20 dola anndan kay la. Lè l al gade kote l te met 20 dola, li jwenn 40 dola. Li di, oh, kiyès ki vòlè nan kòb mwen an? L ale l pran yon fil a koud. Li monte sou yon pye kreson, l pann tèt li menn. Lanmò a fè m tris wi papa. Sa tris anpil. Move lanmò wi menn. Poko di anyen la. Al pann tèt li menn. Gon nèg ki pann tèt li avèk yon fil kasèt. Poko di anyen la. Avan yè. Gon nèg kawotchou machin li rache. Nan kouri kawotchou machin li rache. Eh! Nèg la tou rive devan yon machann. Rap, l achte yon gwo kivèt, li foure yon twou anndan l, bloup, li foure l nan plas kawotchou machin li, li vise boulon gaz kole pou Senmak. M sezi, nèg la al Senmak wi. Yon kivèt li fè nan plas yon kawotchou. Poko anyen. Yon avyon t anba nan lè avè yon elikoptè vin rale l avèk yon fil arenye. Poko janm di anyen la monchè. Yo, wè avan yè papa. Avan yè m achte yon laptop, yo ban mwen l san batri. Wè rive m rive lakay mwen, men nik tou achte yon plòg radyo m kole nan mouda l baton. Mezanmi! Ah! Adje! Baton. Cha, konpè! Ah, mwen m fon leve papa! Mezanmi!